Kòman nou ye? Menm si m konnen nou konnen l deja, men m vin la pou m di nou, e pa bliye tout moun k ap fè e foli pou achte tikè ki di yo bezwen al Ayiti pou mwa sa a, sot Chili, e Chili extender cierre de frontera, sètadi ke yo fèmen fwontyè a toujou jiska nouvèl òd. Alò yo mete jiska 15 mwa k ap vini an. Men pou plis de prekosyon, e m swete ke si n ap achte yon tikè pou nou yon ti jan panse ke li kapab varye, dat lan ka varye, e si yo repwolonje l ankò, donk lè sa a li p ap fòt ajans de vwayaj lan, e men se fòt otorite yo ki pa vle bay pasaj. Sa pa vle di ke moun pa ka sòti nan peyi an non, men e kòm nou konnen nou menm se yon vòl dirèk ke nou fè, se yon avyon k ap sot Chili ale Ayiti, moun nan li p ap ka ale avèk de twa grenn moun. Paske moun yo bay permiso yo, fòk ou solisite yon permiso e viaje al extranjero. M te montre kòman pou nou fè sa. Men asireman, avyon an p ap sòti avèk de twa grenn moun vrèman, e majorite moun ki solisite permiso yo, souvan, yo rechaza yo. Donk, e m panse nou yon ti jan okouran deja, men m te vin di n sa tou pou moun k ap fè tèt cho pou bagay, e ki te achte tikè, ki di ajans sesi, ajans sela. Men la, ann nou fè yon ti poze, paske se pa fòt ajans yo nan sitiyasyon sa. Paske se gouvèneman an ki pa ba yo aksè pou yo soti avèk avyon yo. E ni moun k ap vini yo tou, nou konnen lè n ap vini si nou te rezidan peyi an deja, e fòk nou gen tès kowona nou anvan 3 jou anvan ke vòl lan fèt. E fòk li pwobab tou si nou vini, si nou gen viris lan oubyen m pa konnen jan yo pral analize l pou yo mete nou an karantèn nan yon otèl e se nou k ap peye otèl lan, sa depan de kote ke nou soti a. Donk m espere ke nou te konprann ti pati sa byen, se pa fòt moun yo vrèman, se si ke se gouvèneman an ki cierre frontera, sètadi ke yo fèmen fwontyè an, sitou moun k ap kite peyi an, yo pa ba yo aksè pou yo kite l, sof si moun sa gen yon ka ki egzajere oubyen yon ka ekstraòdinè. E menm si ka sa ekstraòdinè lan kounye a, se jwenn yon avyon k ap mennen w kote pou w ale a. Gen moun ki poze kesyon, èske y ap ka kite Chili pou y al Meksik? Wi, ou ka toujou kite Chili pou w al Meksik, men kounye a la, sa pral depan èske w jwenn avyon k ap fè vòl lan, e kounye a la, lè w solisite permiso a, èske yo ba ou l? E pa bliye, nenpòt tikè w achte, ou gen dwa achte yon tikè pou w sot Chili pou w vin Meksik, e depi w rive èpòt lan, yo pa kite w pase, sa pa depan de avyon ankò, ou pèdi kòb la. Men, la sèl diferans ki genyen nan avyon ki fè Chili Ayiti yo, nou konnen se yon vòl espesyal ke li ye, ou pa pèdi kòb la, yo jis repwograme vòl la pou ou, yo ba w yon lòt dat ke avyon an ap sòti. Asireman ke si le 15 fwontyè a louvri, yo pa repwolonje l ankò, le 16 avyon an kapab toujou vole de Chili a Ayiti. Donk, m espere ke nou fon ti pasyans, paske se otorite yo ki ap wè kòman yo ka jere bagay yo, paske kounye a nou konnen gon bagay ki rele tarjeta verde ke yo vini avèk li la, yo pral kòmanse mete l an pratik e ke pou ka sikile dan dè komin san ke yo pa bezwen mande pèmiso. M panse ke kounye a sa se yon avans li ye tou, kote ke ki vle di ke dosye karantèn, dosye y ap kòmsi proyibir ou pou fè tèl bagay lan, li yon ti jan pral diminye, paske plis moun pran vaksen an, se plis ke yo pral kòmanse reprann tout nòmalite yo. Nòmalite. M pa konn si m byen pale.